Salut tout moun, mwen di nou tout byenvni nan videyo sa jodi a. Mwen di mèsi anpil a chak grenn moun ki toujou pataje epi like videyo nou yo. E si se premye fwa ou vin sou chanèl sa, m ap mande w pou abòne kounya epi aktive ti klòch notifikasyon. Nan videyo sa jodi a nou pral pale de Blondy Ferdinand, nòmalman ki bay anpil sekrè konsènan shop li an nan entèvyou li t ap fè ansanm avèk Carel jodi a. Ebyen m mande w pou rete konekte, n ap vini toutswit aprè poz la. Plis ke 1 milyon dola sales. San ki peryòd ou fè kòb sa? M pa renmen vrèman pale de sa. Fòk ou pale de sa, ou pataje l, nou konnen l, ou fè 1 milyon dola sales, 1 milyon e plis dola sales. Wi, nou, se enteresan sa. Wi, wi, nou, ou reyalize m ap nou, wi. Nan tout peyi nan mond lan, tout atis, yo ta dwe di net worth atis lan ta sipoze piblik, men an Ayiti, se kèlke choz ke de tabou. Paske tout moun, tout, gen anpil moun ki sou fake oubyen de moun k ap viv sou aparans. Byen si, e ankò osi pou akoz de ensekirite an tou, ou konprann, nou pa ka kite moun konnen. Men kanmenm, sèl sa m kapab di w se ke we doing good, we doing good, Bondye beni m anpil, so biznis la mache trè byen. So, Carel, se sa m ka di. Ok. Menm ameriken an, menm bank ke mwen bank, mwen banking ansanm avèk yo, konpayi ki fè pwosès peman pou mwen, yo jis pa ka konprann pandan 3 zan m te pou kò m. Yo di m travay mwen fè a se yon travay omwen 20. A konbyen kòb ou te kòmanse? Si w ka omwen w ka di nou. A 1000 dola. A 1000 dola yon moun te prete m. Li pa t menm lajan pa w? Non. Li pa t kòb pa m. 1000 dola la se pou m te kapab peye moun ki fè website lan pou mwen an. Paske m pa t gen kòb pou m te peye moun sa ki te fè website lan pou mwen. Epi, mwen lanse website lan, epi menm kòb moun yo fè acha, mwen itilize menm kòb sa a. Ou remete nan biznis lan. M achte, mwen envesti, m achte pwodui yo, epi mwen revann yo. Epi mwen fè ti kòb sou li, ti kòb sou li. M fè sa pou yon peryòd de prèske 6 a 7 mwa. Èske Ok, ou pat gen 1000 dola. Èske nan peryòd sa nan lavi w jisteman, kòmsi ou te ka di Blondy Ferdinand te broke? M te pòv, yeah. Bon jan siyifikasyon pòv la, pase mizè pou manje, mizè pou tout bagay, paske alepòk, se te sèlman Yves ki t ap travay. E nou t abite New York. Vi New York, se pa yon vi. Se pa yon vi ki, e pa yon vi ki akseptab. Ou konprann? Menm moun k ap fè gwo djòb, ou pa ka viv New York. Ou konprann? So, avèk paycheck li an sèlman, li te sifi pou nou. Se nan benyen chen, jan moun yo di. Wi, benyen chen. Sifi sèlman pou nou peye kay lan, paske kay lan pou kò l, li te pran tout kòb lan. E distans pou l touche, nou gentan dwe tout kòb la nan tout ti boutik ki te nan zòn nan. Ou konprann? So, nou pa t gen kòb vrèman. E kisa k te ba w ide lanse biznis lan? Bon Carel pou m byen di w, m s on moun ki te toujou gen ide an, men aprè sa ki te rive m an 2014, te tèlman gen moun ki te montre m hèn kontre mwen menm, se sa ki fè ke m pran tout tan sa, m trennen tout tan sa, paske m pa t vrèman gen ase de konfidans, ase de konfyans nan tèt mwen ke si m fè yon bagay, Li t ap reyisi. Moun pral sipòte m, paske m te toujou, paske vwa negativ lan te, ou konnen li toujou pli fò ke vwa pozitiv lan, so m pa t vrèman konn wè li, so m pa t janm panse ke m t ap reyisi. So, m te toujou mete sa de kote. Epi finalman, aprè ke mwen te vin angaje mwen nan konpayi sirèt lan, epi m wè jan ke moun yo te pote boure sou li, epi je me suis dit, wow, ban m fè yon bagay pou kò mwen, pou m wè kòman sa ap mache, epi. Se kominote ayisyèn nan ki konsome, ki ba w tout sales sa, oubyen ou gen lòt kominote, lòt kote ki order pwodui w? 90 pousan se kominote ayisyèn nan ki ban m, ki konsome an pwodui Blonde Light lan. Men nou gen afriken, nou gen brezilyen, nou gen lòt nasyon. Men kòman ye, kòmsi ayisyen ap travay nan lopital, epi Li pale de li, li afriken an wè politik, oh, a kisa w sèvi? A Blonde Light. Ou konprann? Li brezilyen an wè l, a kisa w sèvi? A Blonde Light. Dominiken an wè, a kisa w sèvi? Se plis medam ki ap travay nan lopital yo ki ban m kliyantèl lòt nasyon. Men nou gen lòt nasyon tou ki pa negosye l. Nou gen pwodui Blonde Light k ap vann an Afrik an se moman menm pandan m ap pale avè w lan. L ap vann sou yon lòt non, but se menm pwodui. Se menm pwodui an. Se menm pwodui Blonde Light lan, paske dam sa a, li se yon head nurse nan yon lopital kote ke gen yon Ayisyèn k ap travay la, epi li tèlman wè po ayisyèn nan bèl, epi li mande ayisyèn nan, ayisyèn nan ba l kontak mwen, li sèvi avè l. Li sèvi avè l pou 1 an. Epi aprè sa, li di m, Blondie, m vle vann pwodui an. So, li menm, li reprezante Blonde Light an Afrik sou non pitit li. Ok. Èske w ap ankouraje yon jèn fi, petèt lanse l nan biznis online, nan vann pwodui, kèlkeswa pwodui ke l ta ka ye a? M ap lanse, m ap ankouraje nenpòt jèn fi, lanse w nan nenpòt bagay, vann ti kawòl nan lari a, vann dlo, mache pòt an pòt, al vann nenpòt bagay. Paske, sa m ka di yon moun, biznis se biznis, ou gen 2 opsyon ladan l. Ba l 100 pou 100 ou menm reyisi oubyen ou pa reyisi ladan l. Gade lòt moun k ap reyisi. Byen si, yes. Biznis se jis fokis, ou bezwen fokis epi fòk ou konsistan nan tout sa ke w ap fè. Mèsi anpil paske w te rive nan fen videyo sa. Pa ezite like, abòne e si w nouvo sou chanèl sa, abòne pou pa rate ankenn nan videyo ke nou pral.